Se yon premye minis ki pale. Sela vle di ke li gentan soti nan opsyon doktrinal gouvènman an sou sijè a. Li travèse chwa estratejik yo e la l gentan nan moman operasyonèl yo. Paske li di kay pa kay, katye pa katye, vil pa vil. Donk la nou gentan nan moman operasyonèl. Donk mwen pa kwè premye minis lan pale anlè. Cela veut dire ce que cela veut dire. M pa gen atant. Moun yo ap aji, mwen menm m ap travay sur les faits mécaniques. Mesye yo rantre. Cela veut dire pou mwen, nan du point de vue analiz politik, gen yon temwen entènasyonal ann Ayiti fas a tout sa popilasyon an t ap andire e fas a pwomès ke otorite yo ap fè. Men nan ki mezi yo pral pran pou konkretize pwomès sa yo, se yon lòt kesyon. Kòman fòs entènasyonal la kapab itilize pou bay de meyè rezilta, li pral depann dabò de ki pozisyon CPT a avèk premye minis lan e gouvènman nan gen sou kesyon sa yo. Lè y ap pale de pozisyon doktrinal, cela veut dire quoi? Nou gen de bandi ki anndan yon popilasyon sivil. Èske doktrin nan se pwoteje popilasyon sivil la epi eseye jwenn bandi yo grenn pa grenn? Si se sa ki doktrin nan, mòd operatwa yo pral pi difisil. Si pa kont liy doktrinal la di kote k gen bandi, moun ki rete bò kot bandi, se bandi w ye tou, nou rantre nou kraze tout bagay. Se yon opsyon. Lè sa, operasyon yo pral pi fasil, men konsekans yo pral pi difisil. Donk, nan, ceci pour vous dire que nan bagay nou gen la a, moun k ap opere yo, yo fèt pou yo obeyi a des lignes. Se sa fè w ap tande anpil moun ap di, nan papye ke Leta ayisyen siyen yo, yo siyen des règles d'engagement. Règ dangajman vle di kisa? Kisa moun ki vini yo kapab fè e kisa yo dwe evite fè. Men, sèl bagay, popilasyon li menm, ti fim ki rele kòmsi a, li p ap aktè ladan l. Paske l vle gen solisyon. E sa pou moun ki nan gouvènman yo konprann, sa pou moun ki nan entènasyonal yo konprann tou, sè ke bandi entèmedyè yo, yo tout yo konn tout. Gon lis de 15 a 20. Sa m rele bandi entèmedyè a, se pa ti mesye enkonsyan ou wè yo lage nan lari avèk yon zam. Moun sa yo se de moun yo fè espre yo mete an avan menm. Pou si Leta ap aji an tèt cho, se yo menm y al tchwe. Epi premye 15, 20 yo vide atè, yo pral rele anmwe pou yo di men se yon pil timoun ki apèn gen 15, 16 an ke Leta ayisyen ap tchwe. E ke Kenya vini ap tchwe. Fò moun ki nan gouvènman yo panse a aspè sa trè seryezman nan kesyon an, pou yo kab dabò detèmine la doktrin, la strateji a mèt an plas, sa se teknisyen yo ki pral fè sa, e answit, mòd operatwa yo pral itilize sou teren an, sa se teknisyen degzekisyon yo ki pral fè sa. E y ap gen tout enstriksyon sa yo, se sa k pral pèmèt kijan y ap mennen ankèt, kijan y ap fè filati, ki ransèyman y ap genyen, ki mwayen y ap genyen pou yo fè tout bagay sa yo. E answit pou yo bay rezilta. Men ce qui est sûr, popilasyon li menm, li konn non tout gwo bandi yo. Yo p ap kab vin tiye 15, 20 moun ke nou pa konnen, epi yo di nou pwoblèm ensekirite a rezoud. Paske bandi yo koni, si yo pa tonbe, e se pa nan sinema pou yo di nou tonbe, fò nou wè yo, paske nou konnen yo. Si yo pa tonbe vrèman, yo p ap kab di nou pwoblèm nan rezoud. Sa a m ap pale reyaksyon nan etaj rez-de-chaussée a. Ou wè nan yon kay a etaj, gen dwa gen 3, 4, 5 etaj, men premye kote ou rantre anba a, se la nou wè pwoblèm nan manifeste. Se moun ki soti nan lari a k al vòlè, moun k al kidnape moun, k al tiye moun. Answit, nou gen patwon moun sa yo, ki voye yo pou y al mouri menm. E n ap di sa pou moun nan popilasyon an ki gen pitit yo k bandi. Lè yo voye yo nan lari a, al kanpe avèk zam nan, yo voye yo menm pou Leta kapab tiye yo. E chèf entèmedyè yo, yo rete byen pwòp nan klimatizè, Y ap tann yo mouri kounye a pou y al fè videyo, pou y al fè sinema sou kadav pitit moun yo ki enkonsyan, ki pran zam pou pral defye lapopilasyon, pral defye Leta. Men, bandi entèmedyè sa yo ke nou konnen yo, yo gen mèt mezanmi. Gon chèf de lapolis ki te di nou li te kenbe yon kontenè zam, li te oblije rele prezidan de la repiblik la ki ba l lòd pou lage kontenè. Sa vle di ke nèg ki gen zam nan men yo k ap tire a, se pa yo ki kòmande zam yo, se pa yo ki fè zam yo vini. Gen moun, gen moun isit ki gwo palto, bèl kravat nan kou yo. Se yo ki kòmande kontenè yo, se yo ki kòmande zam yo. Gen gwo politisyen. Gen gwo moun ki nan komès, se yo ki kapab fè kòmand sa yo. Epi kounye a yo distribye bay popilasyon an pou youn al touye lòt. Mentnan, si pou pwoblèm nan rezoud, pou n di l rezoud vrèman, se sa m rele kòmsi a, yo kab monte yon teyat kòmsi, de twa bandi entèmedyè nou konnen yo rantre nan yon twou, yo pa soti, yo pa voye moun. Matisan debloke, wout 9 ou kab pase alèz, e Kanaan debloke, epi w di we, edh bay kouran, sekirite retabli. Kòm sekirite retabli, nou kab al fè eleksyon. Epi, se lè 4 è di maten fin ale, jou leve, nou wè se menm vòlè ki te depite, ki te senatè yo, ki voye ti frè yo, ti kouzen yo, ki vin depite, ki vin senatè. Epi, apre sa, Lè kalm lan fin pase, epi ou wè w retonbe nan menm bagay la ankò. Menm jan sa te fèt avèk tout twoup ki te pase ann Ayiti yo, Minista, Toutata, Bini, Brani, etsetera. Epi nou wè tout tan yo pase, epi lè nou douvanjou leve, nou wè nou leve a menm pwoblèm nan nan kò nou, se sa k vin ba nou kansè nou gen la a. Mentnan, fòs entènasyonal la, nou konnen m pa janm dakò avè l, Paske l pa gen okenn kapasite pou rezoud pwoblèm ke nou gen la. Veye n ap wè. Yo p ap janm kapab al rantre nan okenn, dayè yo pa konn wout koridò. Yo pa fou, yo pa prale. Men yo kab vin an sipò a polis nasyonal ke nou menm nou pa t janm sipòte a. Ke nou pa t janm bay bon materyèl pou l fè travay li. Ebyen omwen mesye sa yo la kòm temwen. E yo pap kab vin di, gon seri de nèg si yo pa pran yo, yo pap kab vin di nou sekirite retabli. A wi, la fim ki rele kòmsi a, nou pap aktè ladann, nou pap figiran ladann. Se yo nou konn non yo a. Ti bandi nou konnen nan lari ki gen 15, 16 an, nou pa konn non youn. Bandi entèmedyè yo, se demi patwon yo ye. Se yo menm nou konn wè nan videyo k ap danse avèk kantite lajan yo genyen, kantite pisin, nayklib prive yo genyen. Se bandi entèmedyè, e pa yo ki vrè bandi a non. Gen lòt bandi ke nou konn chita nan salon avèk yo, ou konn ap fè entèvyou avèk yo. Yo de bandi, de gwo, gwo papa, mèt bandi yo. Se yo menm ki mèt biznis lan. Si nou pa netralize entèmedyè yo. Lè fini pou lajistis mete kòd nan kou oubyen nan bra sa a kravat yo, se kòve n ap fè, lave men siye atè. N ap pran pòz gen yon sekirite ki retabli, epi pwoblèm nan pral leve pi devan. Donk kounye a la se pou CPT a avèk premye minis lan mare kanson gason yo nan ren yo byen mare, epi kounye a pou yo fè fas a pwoblèm nan. Fò yo pa bliye gen yon bagay ki rele popilasyon, ki sibi anpil, k ap tann jistis sa a Bondye ap lage pou li a. E yo mennen yon temwen entènasyonal ba nou. Bagay la p ap kab vire an fim, fò bagay la fèt tout bon. Ce sont des règles internationales, wi. Se sa yo genyen, yo gen iminite endividyèl pou tout zak yo komèt. Sa pa vle di ke si yo komèt yon zak, yo p ap reponn de li. Men yo pa jistisyab devan les tribunaux haïtiens. Yo jistisyab devan tribinal lakay yo. Sa ki fè nou kwè, santi, sispèk ke tout jan, tout jan se nan men nou yo ye. Paske lè y ap rann jistis, yo gen dwa rann jistis. E kote yo pral fè yon Ayisyen ki sibi yon bagay mal nan men yon Kenyan, al jisko Kenya pou al temwaye, pou al bagay. Donk, se yon règ entènasyonal pou pwoteje moun lakay yo. Nou menm nou pa konnen ki dispozisyon nou pran pou pwoteje tèt nou. Donk, mwen tande pale de règ yo. E mwen poko li yo pèsonèlman, men m konnen d'une manière générale, au niveau international, yo pran tout mezi pou pwoteje twoup ki vin entèvni sou teritwa peyi kote l ye a. Mwen pa wè pèsonèlman avèk Premye Minis Garry Conille. Mwen pa pale avèk li sou sa. Mwen pa konnen règ ki oryante gouvènman l lan. Mwen pa konnen difikilte ke l genyen tou. Paske pa bliye nou gen se yon premye minis k ap dyaloge avèk yon CPT ki gen 9 manm. E m te deja di nou, CPT a 9 manm lan, pou kò l, li se yon pwoblèm. Donk, lè pou amonize tout pwennvi yo nan kad konseptyèl, lè w fini pou w al desann sou teren pou w vin operasyonèl, si gen zizani ki gen dezakò nan tèt pouvwa a, ou p ap gen yon oryantasyon inik sur le plan doctrinal, e lè sa w kab debouche sou de pwoblèm. Donk, mwen sipoze premye minis lan, fò l ap naje dan dè difikilte, paske l pi fasil pou li, li menm li se yon antite ki gen de konseye avèk li, men li se yon antite de desizyon. Men desizyon l yo depann de kisa CPT a, li menm ki gen 9 moun, ap oryante, ap deside. Donk, gen yon nesesite d'harmonie ki ekstrèmman difisil, men c'est une nécessité, de fason pou youn p ap fè sou yon bò epi lòt la ap fè sou yon lòt bò. Paske sa gen dwa afebli gouvènman an. Pa bliye, lè enfòmasyon y ap sòti, gen bon zòrèy k ap koute, gen move zòrèy k ap koute tou. Donk, gen yon nesesite pou yo amonize du point de vue conceptuel sa gouvènman ap fè ou p ap fè, e answit pou yo kab jwenn solisyon a pwoblèm fonksyonèl yo. Men mwen menm mwen kwè, avèk modifikasyon ki fèt nan tèt polis nasyonal la, e apui ke yo kab pote bay lame, e gen de bagay du point de vue conjoncturel nan sitiyasyon nou ye la ki kapab fèt bokou pli fasilman ke nou te sipoze, ke nou te kwè. Men, fòk yo panse a l'avenir tou. Paske twoup yo p ap la etènèlman. Y ap gen yon jou pou y ale. Fòk nan nivo gouvènman an, nan nivo premye minis yo ta mande kisa yo kapab fè kounye a pou yo ranfòse lè fòs nasyonal pou a lavni nou pa oblije remande menm èd la ankò. Paske nou gen moun sou teren an, yo gen sèvo, yo gen bra, yo gen volonte. Nou rekonèt ke yo manke asistans teknik. Nou rekonèt ke yo manke sèvis. Paske w ap gade nan lame, ou pa konn ki bò kazèn yo ye, ou pa konn ki bò nèg yo manje. E lapolis la, ou pa konn kote l manje. Ò, manje yon twoup ame se yon bagay ki releve de la sécurité de cette troupe. Se de bagay ki toujou fèt a lentèn. Se pa bagay k ap mache nan lari. E ki sèvis y ap pote ba yo? Paske gen yon tandans, kèlkeswa ti pwoblèm ki genyen, yo kwè se avèk lajan pou rezoud li. Lajan ede, men lajan pa rezoud pwoblèm de fon. Pa kont, si w gen lopital pou polisye yo, pou sòlda yo, pou ofisye yo, ou gen lekòl pou pitit yo, ou gen posibilite pou yo kab gen yon kay nòmal pou yo rete. Gon pil pwoblèm w ap rezoud kote w p ap bezwen yon mas lajan pou w ap distribye tout tan. Paske lajan se yon faktè de zizani nan twoup. Pa bliye gen bagay ki kòmanse ap pale de kantite lajan, e m tande yo rann sa piblik, moun ki Kenya yo ap touche, yo pral konpare l a sa moun ki fòs sou teren yo ap touche. Yo p ap konnen ke gen sa yo rele le principe de l'éloignement. Lè yon moun, yon sòlda, yon polisye elwanye de lakay li, li gen de prim, li gen yon prim natirèl delwayman. Pa egzanp, si yo ta pran yon polisye Pòtoprens, yo voye l al an sèvis mond òganize, otomatikman l fèt pou l gen yon prim delwayman, paske l vin gen de kay. Li gen fanmi l ki nan Pòtoprens e l genyen kote pou l al viv okotidyen an. Donk, tout pwoblèm lajan kapab kraze yon twoup nan men w. Dayè nou konn tande de polisye k ap goumen pou prim de risk ke yo gen pou yo jwenn, de lòt ki pa kouri risk lan, men k ap mande menm prim nan tou. Paske se lajan k ap bay. Dèlò yon inite tonbe nan afè lajan, l tonbe nan difikilte. Donk, sa m ta sijere chèf yo, se pou yo ta kòmanse kreye des entités de service k ap rann sèvis a tout kominote ame yo, ke se lame, ke se lapolis, ke se moun ki nan sèvis de ransèyman Leta, de tèl sòt ke pou Leta pa oblije ap panse tout tan a lajan, ou p ap janm, depi se lajan w ap bay, ou p ap janm gen sifizamman lajan pou.